Sa k ap fèt tout moun? Buenos dias, buenos tardes, buenos, yo no sé. Tout bueno yo. Sa k ap fèt? Jodi a, se premye janvye, e ou konnen koutim ayisyen an, se fè soup joumou, se premye janvye, endepandans Ayiti, bagay sa yo, tout bagay sa yo. Nou konprann? E nou pral fè yon soup joumou jodi a la, ou konprann? E yon soup joumou anraje, m pral fè l nan stil mwen, ou konprann? Mwen m pa kwizinyè, m fè l nan stil pa m. Gade. M pral fè l, ou konnen soup joumou fèt avèk vyann bèf, mwen menm poul m anvi manje nan soup joumou an, mwen menm m fè l fason pa m, m lakay la la, ou konnen premye janvye, bagay sa yo, m pral fè yon ti soup joumou, m pral bay madanm nan goute soup joumou an, ou konprann, pa gen malè, nou pral gade ansanm avè m, enhen, ou konnen m gen Emili avè m la jodi a, m pral pote, m pral mete Emili la avè sou yo, ay. Soup pa m nou pral fè a poul, men poul la, gade, sa e tout anndan poul la, nou ka gade anndan poul la. Anndan poul la, nou ka gade l byen. Sa se zoranj, limon, ou konprann? Pou n fè, oye, soup la. La, nou gen vinèg, vinagre, limon, sitwon, jan yo di l la, epi tou zoranj. Kòman yo di zo, sa bagay nan espanyòl, bebe? Naranja. Naranja. Agria. Pou lave poul la, ou konprann? Naranja agria. Para lavar el pollo, tú sabes, una sopa con pollo. Míralo ahí. Míralo. Vinagre. E nou gen Emily nan bak la k ap lave yon chodyè la pou m kal. Ou konprann? Men Emily. Sa se joumou an. ¿Cómo se dice eso en español, bebé? Auyama. Auyama. Ou wè, m ap pale espanyòl tou. M ap aprann pale espanyòl tou. Auyama. Men la, men ni. Ou konnen m pa konn pale espanyòl? Sa e joumou an. Ou konprann? También le vamos a echar un poco de eso. ¿Dónde va a poner salami? Eso no es salami, eso es jamón. Ok, mira. Sa se joumou an. Se yanm nan, ou konprann? ¿Cómo se dice sa bagay nan en español? ¿Qué es eso? Ñame. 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 Ah, m ap pale espanyòl jodi a nèt. Nan soup joumou sa m ap fè a jodi a, men ni. Yanm. Sa se yanm nan. Li soti yon pakèt kòb jan w wè l la. Yon pakèt kòb, men cuesta mucho dinero. Sa se kawòt la. Ou konnen, lè soup la fèt, fòk gen anpil kawòt. Ou konprann? ¿Cómo se dice eso en español? Zanahoria. Zanahoria. Aprann ansanm avè m. Fòk gen zanahoria. Men ni. Sa yo rele yo guineito. Guineito. Ki yo di guineito an kreyòl? Fig, yo rele ti fig, ti bannann. Kòm m pa gen, m pa vle achte bannann, bannann vann twò chè, ou konnen, je suis pauvre. Soy pobre, yo no quiero comprar plátano. Yo comprar guineito. Guineito más suave cuando tú estás comiendo eso, tú sabes, no verdad? Li pi swa nan bouch ou lè w ap manje l ansanm avèk guineito. Ou konprann? Ah, ti fig, ti bannann, e konsa m kwè yo rele yo wi. Men ni, ok, n ap gade. En República Dominicana, cuando el plátano está caro, compramos guineíto. Paske bannann twò chè, n achte guineito. Pa gen pwoblèm, nou ka konprann. Patat! Sa rele patat. ¿Cómo se llama eso en español? Batata. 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 N ap pale espanyòl jodi ansanm avè m. Sa rele batata. Ou konnen m gon dominiken ansanm avè m la, k ap ban m espanyòl yo. Sa rele batata. Batata. Ou konprann? Men ni. Anpil kòb bagay sa yo koute. Oye, ese se llama malanga. Sa rele malanga. M pa konn non l an espanyòl. Ki rele, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama? Yautía. Qué sé yo, ¿cómo se llama? Yo no sé. Avè l yo fè akra. Moun ki konnen an espanyòl la di m. Cuando tú lo cocines, yo te voy a decir. Yo creo que eso es taquito. Taquito. Yo, le decimos taquito, no sé. Ok, pa gen pwoblèm. Nou, mwen m pa konnen, mwen m konnen rele malanga. Non bagay sa, m pa konn non l. ¿Cómo se llama eso, bebé? En español? Míralo, míralo. Eso. Ajá. Apio. Apio. Ki jan rele kreyòl, m pa konnen. Apio, pa gen pwoblèm. ¿Y eso cómo se llama? Cilantro ancho. Cilantro ancho. ¿Está ancho? Oye, cilantro está ancho. Pa gen pwoblèm. E eso? Cebollín. Cebollín. Li rele pwawo, e sèl sa m konnen. Nou konn ti piman. Sa epis bann fèy epis ki al nan bagay la, nan soup la. Ou konnen m pa konn non yo, pèsi, ten, bagay, sesi lòt. Bon, nou ka di m non. M pa konn ki jan non sa di an kreyòl. M pa konn non bagay sa yo, ou konnen, e aprè m aprann fè manje. M kwè sa se yon pwawo, bagay sa yo. Si se pwawo, n a di m. Sa sanble pwawo. Bagay sa yo, ou konnen m gen lontan m bagay. Sa, m pa konn non bagay sa. Nou ka di m ki jan sa rele? Ki jan yo rele bagay sa? Ah, men ni sa. Nou ka ban m non sa? M pa konn non. Deja nou konnen yon soup san pòmdetè, li pa soup. San pòmdetè, san joumou, li pa soup. ¿Cómo se llama eso en español, bebé? Papa. Eso se llama papa, señores. Papa en español. Papa. Epi tou, ou konprann? Potato in English. Nou deja konnen se poul m ap fè, se yon poul, yon soup a poul. Ou konprann? Bagay sa yo. Y eso se llama ají son. Ki jan, m bliye ki jan yo rele bagay sa yo, men. Ayison, a m bliye, na di m non an, m konnen se, nou pral di m piman, piman dous, piman dous, wè, piman dous, m pa konn si l gon lòt non ankò. E piman dous nou konnen. Kounye a soup la pral kòmanse, nou gen Emily la, ou konprann, men Emily. Emily pral netwaye viv yo. Se va limpiarlo víveres. Tú tienes que limpiarlo, sí. Vamos a limpiarlo, quitar todo eso. Ah, tú lo pelas y yo lo lavo. No, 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 tú lo vas a pelar. Ah, yo no sé pelar. No, tú vas a aprender hoy, tú sabes. Aprender cómo Ah, si lo pelo entero. Tranquila, vamos a hacerla, ¿oíste? Tú lo vas a pelar, tú sabes, una sopa bacanísimo hoy, Sí. tú sabes. Feliz año nuevo. Decirle a la gente feliz año nuevo. Feliz año nuevo. Soup la, men sa nou pral fè pou soup. Avan soup la kòmanse, avan nou kòmanse start fè soup la, nou pral pran joumou an, n ap bouyi joumou an, an aprè nou pral blende l. Swiv pou mwen, ann swiv kijan soup la pral fèt. Bon, joumou an gentan fin pwè la, li fin retire po a, bagay byen lave l la. Kounye a la m pral mete l bouyi. Nou konnen se yon joumou, san joumou e pa soup joumou n ap fè. Oye, sen esa vaina, sen auyama, tú no estás haciendo sopa de joumou. Pandan m mete Emily ap aprann etwaye, koupe, etwaye, Eni, konprann? M mete pitit mwen ap gade, wè ki mizè l ap pase, m kale l poko ka kale l. Gade l wè. Ya konn kijan pou l kale yanm nan. Ella no sabe. Yo te dije que yo no sé. Aprende hoy conmigo. Tout sa l pral kale. Ou konprann? Epi tou mwen m pral ese el hoyo que tiene el pollo. Wow, qué hoyito. Pollito. Oh, oh, twa dwèt antre nan twa. Kat, oh, pa menm antre, oh. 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 Dja, m fin pike vyann nan la, kounye a la m pral lave l. Lave l. A sitwon, vinèg, byen lave, epi tou konprann. Ou konnen. Kounye a la m met joumou an nan blendè a, m pral blende joumou an la. M pral byen blende l la pou m pran ji a. Nou konnen se ji a ki pral fè soup joumou a. Fin byen lave vyann nan avèk bon sitwon, bon zoranj si, epi tou plen lavinèg, epi tou la ou konprann, byen la epis la, patnè m kite l tranpe, patnè yon bon bagay, ou konprann. M ap ret tann nou k ap vin kritike bagay sa yo, m pa konn lave vyann, pa gen pwoblèm. M nan fèt byen la patnè. M ap ret tann nou menm, fè youn nan envite m vin manje. Pandan Emily fin netwaye, fin etire po bagay sa yo, ou etire po yo, tout po yo? Hein? Alguno. Alguno? Sí. No, no yo que quitar todo eso. No. No. Ok, van a hacer. Alguno fui yo y alguno fuiste tú. Yo limpié más que tú. No, tú pelaste eso, alguno. Oh, y yo pelé alguno. Está bien. Ahora, kounye a la, nou va met vyann nan, ou konprann? Vyann nan fin epise la, la pran ti sazon la, bagay sa yo. Nou gen lòt ti anmèdan la. Enhen, lòt ti anmèdan. Mi hermana. Men lòt ti anmèdan. E lèt l ap chache li menm. A konn afè bagay bouyon moun ap pale, sopa l ap pale la bagay. ¿Tú quieres leche? ¿Tú quieres leche? Yo se lo hago. ¿Tú quieres leche? Ok. Kounye a la nou met vyann nan nan lwil la, l ap fri bagay sa yo, ou konprann. Nou ti vyann poul la. Sonje m di nou mwen menm m pa gen kòb pou m achte vyann bèf, vyann kabrit. E vyann poul m ka achte pou m ka fè soup pa m nan mwen menm avèk poul m ka manje, m ka manje l. Met kawòt la pou l kwit, kawòt la pou l kwit ansanm a vyann nan, ou konprann? Li pral bay kawòt la yon bon ti gou. Moun yo anndan kay la gade, madanm mwen ap di, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Huele bien, tú sabes. E gen pitit, Emily, kòman w ye la, el olor? Huele bien rico. Ah, ou konprann? On bagay kizinyè, kizinyè k ap travay la, bagay sa yo. ¿Qué tú le echaste que huele así? Oye, gade, mira, mira, nou ta preguntando qué yo eché, que por qué huele así. Ou konprann, gade. No, no, yo lava el pollo bien lavado, tú sabes. Y pero hay un olor como a algo, no sé. Huele como a un sazón bueno. Un sazón bueno. Oye, tande pou nou wè. N a vin kritike m. Met yon ti tomat ladan, pat tomat, ou konprann, pou bay vyann nan ti koulè, bagay sa yo. La, met dlo epis vyann nan la, dlo epis la, mete la, ou konprann? Met dlo epis la, kounye a la, pou l pral bouyi la, pou sazon nan plis la, pou, ou konprann? Bagay malè. M bliye moutre nou chou a, sa m bliye moutre nou chou, ansanm avèk vèmisèl, ki yo di bagay sa, makawoni, bagay sa yo. Men ni patnè. Sa e chou a, vèmisèl la bò la, a makawoni an. M pa kwè m gen vèmisèl, m kwè m gen makawoni. Nou pral travay sou chou a la. M pral lave viv yo la, m pral byen lave yo. A fab, a klowòks, savon, byen lave yo, ou konprann? Ou wè jan yo sal? M pral met fab ladan yo la, klowòks, bagay sa yo pou m byen lave yo. Mete tout epis yo la. Ou konnen yo konn met de seri de fèy, m pa konnen yo, bagay sa yo, ou konprann? Si soup la manke yon bagay, wa di m. M poko mete, m poko mete joumou an non. M poko met viv yo. M pral kite dlo a fè yon ti bouyi la, epi tou pou m lage viv yo ladan. Pou manje a ka gen bon gou, n ap mete yon ti klowòs ladan l. Ou konprann, pou soup la ka gen yon bon gou, nou pral mete klowòs ladan l. Un chin de cloro, se va sali waw. Dja mete joumou an la, m gentan met joumou an, ou wè, ka wè koulè a. Soup la ap travay! Fèk sot mete l la, dlo ap bouyi. Talè n ap wè, epi tou m pral moutre nou kijan bagay la ye. Twò long. Chou a, ou konnen nou gen pou n lave l, byen lave l avèk vinèg, bagay sa yo. Nou met chou a la. Chou a pral kwit la, ou konprann? Sa e, yo, sa e polito a w ap met la. Zanmi men kijan soup la ye. Men ni! Men soup la! Men soup la! Tú no me estás echando sopa. Men soup la! Vete a comer la sopa, siéntate ahí. Wou, ta caliente. Siéntate. Men soup la! Men ni papa, men soup la! Bagay malè, men soup la! Sa e madanm nan k ap goute, ou konprann? Ou konprann? Madanm nan k ap goute soup la. Soup la mezanmi, ke kòb nou, konbyen kòb nou panse m ka depanse nan soup sa? Di m konbyen kòb nou panse m depanse nan soup sa? Sa e soup la! Bagay malè. ¿Cómo está la sopa? Buenísimo. Li caliente. Está rica. Ti bebe ap manje soup. ¿Qué? ¿Cómo está? Está bueno, Isabela? Rico. Está bueno. Rico. Está bueno. Ti pitit la ap manje soup nan tas li, nan tete. Ey, nan tete. Ey! Ay! Pitit la vini mande ankò. ¿Tú quieres más? ¿Tú quieres más? ¿Tú quieres más? Se acabó. Se acabó.